sûr. Kiyès ki patwon Muscadin? Hervé Fourcand. Èske w gen de prèv pou sa w di a la? Muscadin di l. M pa janm pale de moun san ke se pa pawòl li m repete. Wi, Hervé Fourcand se zanmi Muscadin. Chak moun gon zanmi nan peyi a. M pral eksplike w. E resamman la, m kwè se avèk Telfort. Trè byen. Muscadin t ap fè yon entèvyou. Kote ke l di, li menm, e lè sa l t ap evoke pou l di ke tout zam Jovenel te ba li avèk minisyon, yo still la. Kounye a l di lè Jovenel te rele l pou l te antre a Pòtoprens, premye sa l fè, l rele bòs li. Yo mande l kiyès, li di l rele senatè Fourcand. Èske l ka rantre Pòtoprens? Du même coup, li pran bis, l antre Pòtoprens, l al nan Palè Nasyonal, yo sèvi l sa pou yo sèvi l. Si m ap sòti, se ou m rele, se ou m pi konsidere. Trè byen. E jodi a la, Hervé Fourcand se youn nan moun ke Nasyonzini, Lèzetazini, le Kanada, bay sanksyon kòm moun ki ap finanse gang nan peyi a. Donk, sètadi ke ou vle di Muscadin se, piske gon alye avèk Hervé Fourcand, sètadi ke nou pa gen anyen ke nou ka espere de yon moun konsa pou vin nan pouvwa a. Se sa w vle fè konprann. Ekoute, Hervé Fourcand bòs mwen. Ou wè jodi a la, avan m vin la, e pa kòmsi m pa al mande non, men mwen anonse l ke mwen al patisipe nan yon emisyon. Trè byen. Paske se kolaboratè m, Jean Oreste Morin. Trè byen. Ok? Ou menm kòm anplwaye k ap travay oubyen kòm jounalis k ap travay nan Guy Wewe Radio a, tout sa w pral fè oubyen ou gen deplasman ou pral fè, fòk anonse avèk PDG a pou di l ke m ap deplase. Sa vle di, menm Hervé Fourcand sa ke Nasyonzini di ki nan vann dwòg, ki nan finanse gang anndan peyi a, si l patwon Muscadin, sa vle di se menm, se kòmsi se menm pratik ki gen yo, se sa l pral ye. Men ban m di w pawòl, gon grenn bagay ke nou ka eseye desène anndan sa ke n ap fè parèt la. Jodi a, Robès Dimanche se patwon m. Si Robès Dimanche konn vòlè kabrit, m pa oblije vòlè kabrit tou. Hein? Si l konn fè l, m pa oblije fè l tou. Si Hervé Fourcand s on dilè oubyen se tèl sa n ta ka di a. Non, e pa nou non di l, Nasyonzini avèk Lèzetazini ki di se dilè dwòg li se, li l ap finanse gang nan peyi a. Ok, Nasyonzini akize Hervé Fourcand de dilè dwòg. Men èske tou, si mwen kòm komisè Muscadin pral moute nan pouvwa, èske mwen pa akize? Se pa mwen k akize, se yon zanmi. Men kounye a, èske m oblije koute? Èske se zanmi an ki pral gen pouvwa a? Oubyen se mwen menm ki pral gen pouvwa a? Ou panse Muscadin ka fè pouvwa san Hervé Fourcand?